Sentsèn mèkredi. Depi yon moun pa pran sentsèn mèkredi, m ap gade w legliz la kòm yon payen, kòm yon demon, kòm yon baka, kòm yon restavèk dyab. Oh! Kameramann ou pa vin pran sentsèn deyò. Poukisa? Mizisyen ou pa vin pran sentsèn deyò. Dam misyonè ou pa vin pran sentsèn deyò. Akèy ou pa vin pran sentsèn deyò. Men koze. Sekirite ou pa vin pran sentsèn deyò. Men koze. Lidè sou chè ou pa vin pran sentsèn deyò. Pa sentsèn sou fòm non. E sentsèn w ap pran. Men koze. Ki bagay? Oh ou pa ka di m ou legliz ou pa pran ou pa pran sentsèn ou tèlman gen pwoblèm a moun hein ou gen pwoblèm avèk sè entèl an e pwoblèm ou te vin jere avè e pwoblèm ou te vin jere la. Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen se ou se fanmi kouman e pa nan bagay la ou ye 7 grenn fanmi. An zen ou te vin jere la. Alò al mande yo. Ou mèt te konn bay lajan ou pa bezwen bay lajan ankò. Ou mèt te konn bay ofrann pa bay li ankò. Ou mèt te konn vin bay ofrann ou la depi mèkredi ou di m ou se manm legliz lan ou pa pran sentsèn al mouri a tout ofrann ou an. Bagay enbesil wap di la. Depi m wè men wap vin bay ofrann la map rache men w. Papa. An yonn nan bagay mwen menm nou konnen ke m son moun ki gen karaktè. Tout moun gen karaktè frè. Donk sa m di an map fè l. Woy! C'est au péril de ma vie depi m di yon bagay map fè l. Alò mwen keksyon map poze tèt mwen, kisa kap pase sektè evanjelik ayisyen an konsa? Chak mwa, chak semèn, gon yon sòt de bagay kap fè it, yon sòt de pwopagann nou pa ka konpwann, bon. Èske sentsèn 31 desanm sa la, se li kap yon pi meyè sentsèn? E m kwè tou, yon kretyen, moman sentsèn nan depi w santi, e pa abiye w pa abiye avè yon moun dirèkteman ki ka fè w pa pran sentsèn, gen anpil bagay ki ka fè w pa pran sentsèn. Bon, nou pa panse ke sèvitè a la, l ap fè anpil moun ap al pran sentsèn nan nan move kondisyon la, demen mèkredi 31 desanm nan la. Paske gen moun k ap pral pè de sa l di a la pou yo pa flanke yo deyò, e y ap pral pran sentsèn nan menm si lespri pa t pèmèt yo pou yo te pran l. Ayy! Humm! Nou gen pou nou ak levanjil sa. E kòmsi ke lè levanjil la sèl nasyon ayisyen genyen l. Yo entèprete l jan yo vle, yo fè sa yo vle ak fidèl. Monchè oh! Humm! Antouka!